Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa e mwen di w byenvni sou chanèl lan. Non pa mwen se Loutchie. Jodi a nou pral fè yon ti koze sou yon listwa ki vrèman popilè nan Labib. Se listwa ti banbochè a, oswa nou te ka rele l'enfant prodigue an fransè. Listwa sa n ap jwenn li nan Lik chapit 15 de vèsè 11 a vèsè 32. Se yon listwa yon papa ki te gen 2 pitit gason. Yon jou pi jèn gason an leve li di papa mwen bezwen ke ou ban m pati pa m nan eritaj ou an. E ke lè papa a fin ba l byen an, li ranmase tout afè l, l ale viv nan yon peyi ki byen lwen, kote ke li banboche, li gaspiye lajan an. E lè lajan sa yo fini, vin gen yon gwo famin sou peyi an. E ke li pa t gen manje pou l manje, kote ke li te aksepte travay pou yon mesye ki te ba l gade kochon. Rive nan yon moman, grangou an te tèlman rèd, li te gen anvi pou l ta manje nan manje ke yo t ap bay kochon yo, men pèsonn pa t ba l otorizasyon pou l te fè sa. Li pran konsyans, li retounen nan li menm, li di ke m ap retounen kay papa m, m ap di l ke pou mwen pa merite pou m pitit li, e ke pou l ban m pèmisyon pou mwen travay tankou moun ki ret avè l. Lè papa a te wè li t ap vini byen lwen, papa a kouri al rankontre l, papa a bo l, papa a ba l yon akolad, papa a pase men nan kou l. Papa a di sèvant li yo ke, pote pi bèl rad lan mete sou li pou mwen, pote soulye mete nan pye li, pote bag mete nan men li, epi tiye towo bèf nou t ap angrese an pou n fè yon fèt pou li. Premye pitit gason an ki te sòti ki pa t te la, lè li vini li wè tout pil bagay sa yo, mizik, li wè anpil moun, li wè fèt, li mande yon sèvant, men kisa k ap pase konsa? M pa t konnen ke papa m ta pral fè fèt. Li di ke ti frè w lan ki te pèdi an, li retounen. Se pou sa papa w ap fè fèt pou li. Gran frè an te fache e ke li te refize antre nan fèt lan. Papa a sòti, papa a di, antre, vini, vin fete avèk nou. Misye fache, misye kòman li t ap eksprime mekontantman l, kote ke li di papa a, tout vi m mwen fè avè w, mwen pa janm derespekte w, mwen pa janm leve tèt devan w, e ke ou pa janm fè m kado menm yon ti kabrit pou mwen fè fèt avèk zanmi m yo. Men pitit ou sa a ki sòti, l al banboche avèk jenès, li annik retounen, ou tiye towo nou t ap angrese an pou fè fèt pou li. Papa a reponn li, li di, pitit mwen sa a, li te pèdi, nou jwenn li, nou jwenn li. Li te mouri, li leve. Nou sipoze fè fèt pou li. Listwa sa se yon listwa ki vrèman enteresan si w ap etidye l a fon. Se youn nan istwa prefere m nan Labib paske li montre nou yon papa ki gen yon lanmou enkonparab pou nou. Mwen renmen pati sa kote ke Jezi di nou ke papa a, lè l wè pitit la ap vini byen lwen, kè l fè l mal pou li, li kouri al rankontre l, li ba l yon akolad, li bo l. Mwen vle nou konprann pati sa a nan kontèks kote ke liv sa a te ekri a, nan kontèks jwif la, nan kontèks lalwa nan epòk lan. Paske yon gason pa sipoze fè yon jès konsa, se yon bagay ki te kont lalwa, se yon bagay ki te kont kilti jwif lan pou yon papa ap kouri ale nan pye pitit li. E sa revele yon karaktè lakay papa a ki di ke papa dezespere. E dezesperasyon se pa yon bagay nou te sipoze wè lakay yon papa jwif. E ke mwen renmen pati sa paske Jezi ap montre nou ke Papa nou ki nan syèl lan dezespere pou l gen yon rankont avèk nou. Li dezespere pou l pran yon tas kafe avèk nou. Papa nou pa, sa pa enpòtan pou li, pou li riske repitasyon l, menm jan nan moman an sa pa t enpòtan pou papa sa riske repitasyon l pou l te kouri nan pye pitit li, pou li pase men nan kou l, pou li bo l. E se menm jan an tou pou Bondye, sa pa enpòtan pou li repitasyon l pou l desann, pou l vin gen yon rankont avèk ou menm epi mwen menm jodi an. Kesyon an, èske nou menm nou deside ba l opòtinite sa a? Èske nou deside pran tas kafe sa a avè l? M ap anime w si w poko abòne a chèn nan pou ta fè sa e ke si w renmen videyo an pou ta ban m yon ti pous ble. Antretan, nou pral divize listwa lan nan de pati, kote ke nou pral antre pi pwofon nan listwa ti banbochè a epi listwa lòt frè a ki te toujou la avèk papa a ap fè tout sa l te vle an. Premye pati an, nou pral rele li Kay papa w se kay ou. La nou pral wè kote ke pitit lan rive nan yon moman lè l t ap mal viv nan peyi lwenten an, li pran konsyans. Li di ke m ap tounen kay papa m, m ap di l ke m pa merite pou m pitit li. Se konsa tou jodi an, m ka panse ke anpil nan nou ap di ke mwen pa merite pou m pitit Bondye. Petèt ke se ou menm ki fòje lide sa nan tèt ou, ou panse ke ou pa merite pou pitit Bondye, oubyen petèt ke se relijyon ki mete ide sa nan tèt ou, ki di ke ou pa merite pou pitit Bondye, ou pa merite pou sèvi Bondye, ou pa merite pou vin legliz, paske ou tèlman pechè, le jou ke ou vin legliz, legliz la ap tonbe sou ou, ou pa merite pou adore Bondye. E ke sa vin kreye yon pwoblèm nan relasyon nou avèk Bondye. Kote ke n ap panse ke mwen pa merite, mwen pa diy, mwen pa merite. E ke sa vin tounen yon chenn ki mare w ak pase w, ki limite prezan w e ki vòlè fiti w. Sa fè ou pa ka rantre nan tout bèl plan Bondye genyen pou ou yo. E reyalite an se, se pa yon kesyon de ou merite, ou pa merite, mwen merite, mwen pa merite. Se yon kesyon de sakrifis ke li te fè pou mwen avè w gen plis ke 2000 ans de cela, pou mwen menm avè w ka viv an libète, pou mwen menm avè w ka merite, pou mwen menm avè w ka gen aksè avèk Bondye. Se poutèt sa, nan pasaj lan nou wè papa a di, papa pa menm kite l fin pale, nan tout diskou l te vle fè pou papa a, papa a di, pote pi bèl rad lan. Pi bèl rad lan senbolize ke, oke, tout sa m te genyen yo, tout sa m te ba ou yo, ou gaspiye yo, ou banboche avè yo, men pa enkyete w. Bòn nouvèl lan se ke mwen genyen pi bèl rad sere pou ou toujou. Mwen gen pi bèl plan sere pou ou toujou. Mwen gen yon avni ki tèlman bèl mwen prepare pou ou. Ou ka vini jan ou ye an, ou pa bezwen chanje anyen. Ou ka vini jan ou ye an. E ke mwen menm m ap abiye w avèk pi bèl rad ki te ka egziste an. Se sa pi bèl rad lan senbolize nan kontèks sa a ke n ap pale an. Li di ankò, pote bag, mete bag nan men li. Bag lan, lè yon jwif bay yon moun yon bag, siyifi ke li wè w tankou pitit kay. Siyifi ke li fè w konfyans e ke li di ke bag sa senbolize ke ou se pitit kay. La nou wè kote papa a restore idantite l. Li di konsa, oke, ou se te yon ti banbochè, pa gen pwoblèm. Men jodi an, ou se pitit kay. Se poutèt sa li ba l bag lan. Li di pote sandal oubyen gen lòt vèsyon ki di soulye. Li di pote soulye mete nan pye li. Soulye an senbolize dignite. Paske si yon moun pèdi soulye l oubyen si yo vòlè soulye w oubyen si w pa genyen soulye oubyen sandal pou met nan pye w, nan kontèks lalwa ke n ap pale an, siyifi ke w se yon moun ki pa vrèman gen dignite. E ke la, nou wè ke papa restore yon lòt fwa dignite pitit li. Li di ke ou pa yon banbochè ankò, ou pa yon etranje ankò, ou se yon pitit kay. E ke mwen gen bèl plan pou ou. E ke ou gen dwa pou mete sandal, pou mete soulye nan pye w, paske ou genyen dignite antanke pitit mwen. E ke nou wè, pi devan, li di, tiye towo ke nou t ap angrese an pou n fè fèt pou li. Towo an senbolize sakrifis ke Bondye fè atravè de pitit li, li voye pitit li vin mouri pou nou. Paske pa gen youn nan nou ki merite, men li voye sèl grenn ki te merite an, ki te dign pou l te rele pitit li an, vin mouri pou mwen menm avè w, e ke apati de la li ka louvri yon wout pou mwen menm avè w ka gen aksè avè l. Jodi an, m vle ke w konnen, ni mwen menm, ni ou menm, ni pèsòn, kèlkeswa moun li ta ye an, kèlkeswa moun ki te ka di ke li pafè oubyen li pa pafè an, pa gen youn nan nou ki merite. Se poutèt sa, se pa yon kesyon de merite ou non, men se yon kesyon de retounen nan pye papa w. Ou sipoze toujou ap retounen nan pye papa w. Retounen an se pa yon evènman ki pase yon sèl fwa kote yo toujou di nou nan relijyon, yo toujou di nou ke ou sipoze repanti, ou sipoze, wi fò repanti, men se pa yon evènman ki fèt yon sèl fwa nan vi w. Pou mwen se yon evènman ki pou fèt chak segond nan vi w, paske nou tout, chak segond nan vi nou, nou peche. Chak segond nan vi nou, nou peche, e se yon reyalite li ye. Se yon reyalite kote ke nou toujou, nou sipoze toujou ap retounen, nou sipoze toujou ap repanti. Se pa yon evènman ki fèt yon sèl fwa, paske ou sèlman gade yon moun mal, ou peche, ou sèlman panse mal, ou peche, ou sèlman di yon bagay ki pa twò byen, ou peche. Nan aksyon ou, nan pawòl ou, tanzantan n ap peche. Se yon bagay ki sipoze fèt tanzantan. Retounen nan pye Papa nou. E ke konnen ke nou se pitit, e kèlkeswa sa nou te ka fè, gen 30 minit de sela, gen 1 èdtan de sela, gen 1 minit de sela, nou sipoze toujou ap retounen nan pye Papa nou. Se sa k fè m renmen David nan Labib. Aprè Jezi, David se pèsonaj favori m nan Labib. Paske nou wè David kote ke li se yon asasen. Nou wè David kote ke li peche. Nou wè David se yon adiltè. Men kwak tout sa, Bondye di ke mwen jwenn nan David yon moun selon kè mwen. Sa vle di yon moun ke kè mwen renmen. E ke se menm bagay sa Bondye ap di pou mwen menm avè w jodi an. Bondye jwenn nan ou menm yon moun ke kè li renmen. Se poutèt sa ou pa sipoze koute anyen, ni moun, ni panse ke lènmi an te ka mete nan tèt ou k ap di, ou panse ou dign, ou panse ou merite sa, ou panse ke ou gen dwa sa. Kòmsi se manti ke lènmi an ap mete nan tèt ou ki pou fè w pa tounen jwenn papa w e ke relasyon ou ta sipoze genyen ak papa w lan, ou pa genyen l. E ke mwen vle yon moun konnen jodi an. Mwen vle ou menm k ap gade m jodi an, wi, avè w menm m ap pale. Mwen vle ke w konnen ke li p ap janm twò ta pou tounen nan pye papa w. Mwen espere ke ti koze sa a, li anime lafwa w, li anime w antanke pèsòn e ke si w pa ko kwè, oubyen si w pa kwè, mwen vle ke ou ka pran konsyans, ou ka fè yon ti kouche, ou reflechi ki kalite papa ke w genyen, yon papa ki renmen w, yon papa ki toujou la pou ou, yon papa k ap veye sou ou, e yon papa ki toujou prè, kèlkeswa sa ou te ka fè, sa w ap fè, toujou bra l ouvri ap tann ou pou l di w ou byenvni lakay ou, pou l di w lakay mwen se lakay ou, pou l di w ke mwen gen yon bag pou ou, mwen gen yon rad pou ou, mwen gen sandal pou ou, e ke ou byenvni. Mwen renmen w, m ap priye pou ou, e n ap wè nan dezyèm pati an nan lòt videyo k ap vini an. A la pwochèn.